Sa k ap fèt tout moun, jodi a nou la pou m te kab di yonn nan videyo ki pèmèt petèt dènye videyo ke n ap fè, men ki petèt ka pa dènye tou, nou kapab selon kesyon ke n ap poze nan kòmantè, kapab gen lòt videyo ki fèt sou Adobe Premiere Pro pou esplike plis bagay. E jodi a nou pral pale de kòman w kapab sòti yon pwojè ke ou fin monte nan Adobe Premiere Pro. Met admettons ke pwojè sa li fini, li fini, ou vle sòti l nan Adobe Premiere Pro. Donk, pwosesis lan li trè senp. W ap vini nan fichye, w ap fè ekspòtasyon medya. Epi lè w rive la, l ap ba ou yon, m te kab di yon meni. Donk la li di w fòma, nou wè nou gen plizyè fòma la, men sa pral depann de kisa w vle fè avèk videyo an. Ok? Si se yon bagay ke ou pral mete sou, m te kapab di, MP3, oubyen sa pral depann de kote w ap difize l lan. Nou wè nou gen Apple ProRes, nou gen AS10, nou gen audio AAC, nou gen yon pakèt detay. Men sa ki pi enpòtan pou nou se H264. Ok? Si nou bezwen Blu-ray, si nou bezwen MP4, nou kapab sòti nan fòma ke nou vle. Men sa m ap konseye w se H264. N ap fè ok. Epi la, èske nou vle mete yon kòmantè sou videyo a? Pa vrèman enpòtan. Epi la, l di m prekonfigirasyon. Èske se yon videyo m ap ekspòte pou Facebook, pou YouTube, pou Twitter, eksetera. Donk, m kapab chwazi yon fòma pou l sòti pou YouTube, pou sòti pou Twitter, pou eksetera. Pa egzanp, m ap chwazi pou Facebook 1080. Facebook 1080. Epi la m wè se diferan fòma ke m genyen. La m wè m gen plizyè bagay. La m kapab chwazi fòma videyo a, èske m ap sòti l 1080 oubyen m ap sòti l nan fòma ki pi laj. Ok. Èske la m ap sòti 24 imaj pa segond? Nou konnen majorite imaj sinema yo se 24 imaj pa segond. La si m kite sa koche, l ap sòti l a 30 imaj segond. Men m pa vle sòti l a 30 imaj segond, m ap chwazi, m ap dekroche l epi m ap fè pèsonalize, m ap sòti l a 24 imaj segond. Ok? Èske m ap sòti l an piksèl kare? Donk, non. M ap sòti l, m ap fè pèsonalize. Non, m ap kite l piksèl kare. Ok? Donk, èske gon pakèt lòt bagay ke nou pa bezwen al ladan, nou pa bezwen touche yo? Epi, lè m fini, m fè ekspòte. Men gen plizyè lòt fòma, pa egzanp, m kapab chwazi fòma audio an, m kapab chwazi èske m ap sòti l nan fòma audio, èske m ap sòti multiplexer, m kapab chwazi soutit. Si se yon videyo m te mete soutit ladan l, m t ap wè soutit yo afiche la, m te kapab chwazi, pa egzanp, èske si m ap sòti l avèk yon soutit an anglè, an fransè, eksetera. Donk, m wè pibliye, se kote m ap pibliye l, èske m ap pral pibliye l sou Adobe, Premiere Pro, Facebook, ok. Donk, m pa bezwen sòti videyo a pou m pibliye l sou Facebook, YouTube, Twitter, eksetera. Whatever lojisyèl ke m te genyen. Pa egzanp, si m klike sou YouTube, li pral mande pou m al konekte avèk, m te kapab di Facebook e YouTube mwen, donk pou m konekte, pou m kapab sòti. Donk, m pa bezwen tout sa, mwen, m bezwen ekspòte l sou laptop mwen an. M ap fè ekspòte. Men, jan m di nou, m te kapab di se yon pano de reglaj ki trè konplèks. Donk, si nou gen kesyon, poze kesyon, epi mwen menm m ap tounen pou m fè yon videyo sou li. Lè nou fin fè tout sa, nou fè ekspòte. Ok? La l tou ban m chemen ke l ap ekspòte an. M fè ekspòte. Epi lè m fini, m ale nan dokiman, nan Adobe, epi m jwenn videyo m nan m sòti an. Pou m kapab, preferab ke w montre yon moun peche, ke a chak fwa ou di l men ou al peche, ou pote pwason ba li. Si l konn peche pou kont li, se si ke l a kapab al peche, li kenbe pwason, li amelyore pwòp teknik pa l. Se sa ke m vle moun ki ap swiv chanèl lan, yo menm, yo fè. Donk, se si ke w ap gade prensip de baz yo, ou menm w al eksplore pou konnen kisa k genyen, kòman w kapab amelyore tèt ou, epi kòman w kapab aprann plis bagay toujou nan pèfeksyone tèt ou. Epi yon lòt bagay ankò, montaj pa fèt o aza. Se pa yon bon maten w ap leve epi ou konn fè montaj. Li mande antrènman, li mande travay, li mande dèfwa pou w chita, ou pa fè yon montaj videyo, men w enpòte yon videyo nan Adobe Premiere Pro, w al travay sou li, w ap eseye fè de bagay sou li ke w pa t konnen, w ap eseye amelyore teknik, w ap eseye fè de zefè, ajoute de tèks, yon pakèt lòt bagay w ap fè sou li. Donk li enpòtan pou nou antrene, pou nou wè kisa nou kapab fè.